Nou salye w, zanmi oditè oditris, pou seri emisyon jodi a ki se Konesans sou pawòl Bondye nan presye non Sovè nou e Senyè nou Jezikri. Kòman ou ye? Kòman aktivite w ye? Kòman ou ye nan mach ou avèk Jezi nan mond lan? Kòman ou ye nan eksperyans yo? Kòman ou ye nan eprèv yo? Kòman ou ye nan difikilte yo? Kòman ou ye nan tès yo? Kòman ou ye nan pelerinaj yo? Kòman ou ye nan dezè la? Ebyen, nou pa lwen antre Kanaran, nou prèske rive. Nou pa lwen rantre nan reyalite a, paske n ap mache pa lafwa, men pwochènman, nan yon ti tan trè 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 kou, nou pral mache pa lavi. Nou pral wè a zye nou, ebyen nou pral wè la rezon pou lakèl ke nou te afwonte pa mal de difikilte. Ebyen, se paske mach la li genyen pèsekisyon ladan l. Mach la li genyen tantasyon ladan l. Mach la li genyen obstak ladan l. Men, je puis tout par celui qui me fortifie. Ebyen, avèk Kris nou pli ke venkè. Paske pli ke venkè, ebyen, se deviz tout pitit Bondye. Ebyen, nou salye w chalerezman, ebyen, nan non Sovè nou e Senyè nou, Jezikri, e nou kontan pou nou kapab, ankò yn fwa, disponib a ou menm, la kote nou pral manje le pain spirituel de la parole de Dieu. Nou kwè Bondye ap beni nou. Amèn. E nou te aprann nan alyans ke Bondye li menm li te pase avèk Abraram. Nou wè se yon alyans a pèpetite. Sa vle di tout alyans Bondye yo, ebyen, piske kontra etènèl, yo a pèpetite. E kisa Bondye di nan alyans sa a, daprè vèsè 10 nan Jenèz chapitre 17, li di, w ap kon, alò, li di konsa ke, nou ka pran vèsè 10 de preferans, se yon alyans ke w ap gade antre mwen e ou menm e posterite w, pitit ou yo. Tout mal, nou te di sa, fi yo konpri, paske fi yo nan gason yo. Lè l di tout mal, pa bliye, Èv se nan Adan yo te retire l, oke. Tout mal ki lakay ou, ebyen, w ap sikonsi yo. Se siy nan sa, se alyans lan sa, ebyen, a laj de 8 an, tout mal sa yo dwe sikonsi. Sa vle di ke yo dwe sibi yon operasyon, yo dwe sibi yon chanjman, yo dwe genyen yon, pa bliye, la sikonsizyon, lè yo koupe prepis a gason an, ebyen, gen san ki vèse. Ebyen, sikonsizyon li pwente a la mò de e la rezirèksyon de Jezikri ki pral anlve enpirte nou yo, la kote san dwe vèse, san dwe koule, ebyen, pou yo retire pati enpirte a. Mentenan, poukisa se nan pati jenital nou yo fè l? Se pou vous donner l'idée de la nouvelle naissance, paske se la ke la naissance se produit, hein, hein, se nan pati sa, se pati de fegondasyon. Ebyen, Bondye montre ke, ebyen, nan pati de fegondasyon sa, espirityèlman, ebyen, nan nouvèl nesans w ap, n ap sibi a pa l'opération de la parole, de l'épée à double tranchant, ebyen, il faut que notre impureté soit enlevée, ou ankò nos péchés. E nou wè Bondye di se konsa l ap ye. E li di se alyans sa a l ap fèt nan chè nou. Hein? Kèlkeswa moun nan, li dwe sikonsi. Kit li te fèt nan kay la, kit li te yon moun ki vini di deyò, li dwe sikonsi. E se yon alyans ki nan chè nou. Sa vle di Bondye vini, ebyen, li ba nou viktwa an la pèsòn de Jezikri, la kote ke, ebyen, li retire nou, li separe nou de la chè, e pou l fè nou viv selon lòm enteryè, selon la vwa de Dye, la lwa de Dye ki etabli nan kè nou. E, tande vèsè 14 la, trè enpòtan. Se sa k fè nou di w c'est un message du salut et du jugement, du jugement de Dieu. Li di, si un mâle parmi vous, ebyen, qui n'aura pas connu, ebyen, sa yo rele la circoncision de sa chair, ebyen, ce mal-là sera exterminé du milieu de son peuple, il aura violé mon alliance. Vwala. Sa vle di ke si gon moun, pawòl la pa chanje w, pawòl la pa netwaye w, pawòl la pa pirifye w, pawòl la pa transfòme w, pawòl la pa rejenere w, ou pa triyonfe du mal, ou pa triyonfe du péché, w ap ekstèmine. Se byen malere. W ap ekstèmine. Paske fò w refèt. Fò w refèt. Jezi, Bondye, fò w refèt dans le nouveau jour. Dans ce nouveau jour qui est Christ. Pou une, m te kapab di, un nouveau recommencement. Ok, fò w refèt. Si w pa refèt, si w pa sibi cette transformation avec l'épée de la parole, ebyen w ap ekstèmine du milieu de son peuple. Alò nou kwè ke se avètisman sa a ke nou pote jounen jodi a, e nou pa ta renmen pèsòn moun ekstèmine, paske le désir de Dieu, la volonté de Dieu, se pa pou l wè, se pa, se kòmsi Bondye pa ta renmen wè mechan, mwen menm avè w peri, men li ta renmen wè nou transfòme, li ta renmen wè nou repanti, li ta renmen wè nou chanje, ok, men nou pa konnen lakay kiyès pawòl la pral fè efè, ki kè pawòl la pral sikonsi, enben pou li chanje. A Dye. Men Bondye li menm li konnen. Alò nou espere ke Bondye kapab fè yon travay patikilye, toutafè patikilye lakay chaken de nou menm, afen ke pawòl la kapab pote fwi. Pou nou pa tande l, li antre nan yon zòrèy, li sòti nan yon lòt, men pou l kapab pote fwi abondamman. E pa bliye, nan pwochèn etid nou, nou va mete enpe aksan tou sou laj Abraram te genyen, e laj Izarak te genyen, e alepòk, nan ki epòk laj e laj Sara te genyen. Sa yo enpòtan. Byenke nou konnen a sèt epòk se Abraram te gen 99 an, men nou pral plis elaji sou yo pou nou kapab kontinye avèk etid sa a, la glwa de Dye. Se te yon reyèl plezi pou nou te avè w. Reste beni e nou espere ansanm ankò pou yon lòt seri emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Ke Bondye beni w. Babay.